Salut, bonsoir, ou bonjou, ou bon aprèmidi, depandaman de kote w ye nan mond lan, kote w ap swiv chanèl YouTube nou an. Gon pakèt bann pale anpil sou rezo sosyo apwopo de on atik ke CBS News te ekri apwopo de pwogram imanitèryen Biden nan. Men fò m fè nou konnen ke ane sa a avèk ane pwochèn se 2 ane ki krisyal nan politik Etazini. Eleksyon ap fèt ane pwochèn an novanm. Se toujou premye madi di mwa. Premye madi di mwa de novanm. E yo fè chak 4 an, ok, l ap fèt 7 novanm. Ok, 7 novanm ane pwochèn. Ane pwochèn. Donk, nou pral wè, pral gon pakèt bann pale anpil sou koze imigrasyon. Ok? La a, sa se yon survey ke CBS te pran, kote yo di konsa ke kiyès an favè, kiyès ki kont. Se pou n gade byen la a, 73 pousan repibliken kont pou bay lojman a migran yo nan kote y ap viv lan. Epi jodi a tou, gen 2 depite nan chanm bas lan ki parèt avèk on pwopozisyon de lwa ki ka refòme sistèm imigrasyon Etazini an. Donk mwen menm mwen poko li lwa sa a. I mean, e pa lwa non, pwopozisyon de lwa a. Ok? So, pwopozisyon de lwa. Ok, men l byen ekri la, announce new immigration proposal. Ok, li poko lwa. Se yon pwopozisyon li ye. Ok? Ki ta vle regilarize anpil moun isit ki pa gen estati rezidan, ki ta vle osi bay anpil lajan pou bati yon mi nan pwent sid fwontyè Etazini avèk Meksik lan, epi tou ki ta vle regilarize sitiyasyon anpil timoun ki te vin isit avèk paran yo. Donk, nou wè li 500 paj li ye. 500 paj, se depite Maria Elvira Salazar, ki se yon repibliken de Miami, avèk yon Veronica Escobar, ki se yon demokrat, ki rete nan zòn Texas la. Bon, Texas li menm menm li toujou sou laselèt. Texas toujou sou laselèt. Donk, se konsa sa ye la a, donk se yon pwopozisyon de lwa. E mwen menm lè m gen tan, m pral chita, m pral chèche nan kongrès, libreri kongrè an, e pou m al gade, pou m al li egzakteman bagay sa ki enpòtan ki konsène nou menm Ayisyen. Mwen menm sa mwen renmen nan pwogram sa, yo pral fè lajan tou. Yo di w ke moun ki ilegal yo, yo ka gen opsyon aplike pou yon estati tanporè, legal, ki ka renouvle sur une période de 7 ans, ok, l ap pèmèt yo rete legalman Ozetazini, men, tande wi timoun, yo pral peye yon frè de 5000 dola. Donk sa se deja se kòb gouvènman pral fè si pwopozisyon de lwa sa vote pa chanm bas lan e chanm senatè a. Men daprè nouvèl lan jodi an, pwopozisyon de lwa sa se sanble se li menm ki gen plis traksyon pami tout lòt pwopozisyon de lwa ke lòt senatè, lòt depite konn parèt ansanm avèk yo. Dakò? Donk, se konsa sa ye, gen anpil pawòl anpil nan koze migrasyon an. Nou pral wè sa tou si nou menm n ap swiv politik amerikèn nan. Nou pral wè nan deba kandida yo, se sa sèlman yo pral pale sou pwen imigrasyon, politik entènasyonal, kòman y ap rezoud pwoblèm kriz ki genyen nan fwontyè lan avèk Meksiko. Donk, fò nou swiv de prè sa ki pral fèt la. Paske gen anpil repibliken k ap jete yo nan batay la. Kankou gen mè Miami an, nou gen gouvènè Miami, Florida a, DeSantis, tout moun konnen l. Mesye sa son vrèman son radikal. E kounye an menm gen anpil pwoblèm nan Florida a akoz misye pran anpil desizyon kont imigran. Donk, bagay lan tèt chaje e se mesye sa ta, se pitit Trump li ye. Lè m di pitit Trump lan, se Trump ki modle l, se Trump ki fè l. Dakò? Menm jan Moïse Jean Charles se te menm anba anbrela Aristide, Jean Bertrand Aristide, donk DeSantis se menm bagay lan. Donk si DeSantis monte, ok, si DeSantis ta monte la kòm prezidan, bon, pral gen rèl, pral gen plè, pral gen grensman de dan. Paske deja, nan eta pa l la ki se Florida, l ap fè moun mache SS sou koze imigrasyon. Donk ale wè si kounye an li pral prezidan. Si l ta prezidan. Ok? Donk, an nou swiv gen anpil deba e menm si tou Prezidan Biden ta reyeli, nou pa konnen si pwogram sa ap kontinye. E si l ap kontinye, kòman l pral kontinye an, kòman l ap fini, paske li pa ka extend, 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 extend. Èske pi devan, y ap ogmante nonb de moun yo ke yo pral process chak mwa, nou pa konnen. Donk, gen anpil pawòl, anpil nan jounal de imigrasyon, imigrasyon, imigrasyon. Eskize mwen. Donk, jan mwen te di nou an, imigrasyon pral pwen santral, pwen enpòtan nan koze eleksyon Ozetazini 20 k ap fèt, ki pral fèt 2024 la. Bon, gon lòt choz ankò, yo menm di ke ki fè kay chè se pwoblèm imigrasyon. Tout bagay ki pral, ki pa bon se imigran ki fè l, daprè anpil moun. Se imigran ki pote krim, se imigran ki pote dwòg, se imigran ki fè kay monte chè, se imigran ki fè yo depanse plis kòb sou pwen medikal. Donk, imigran li menm, li gon fado l ap pote, se bagay ineksplikab. Donk, m ap toujou kenbe nou okouran, gen nouvo pwogram ki pou vini, non, li deja la, men imigrasyon pral bay plis enfòmasyon sou jan pwogram sa pral fèt lan. Se sa yo rele reyinifikasyon familyal, eskize mwen, kote ke yon moun ki citizen, yon moun ki rezidan, ki te fil aplikasyon, swa pou madanm ni, oubyen pou mari l, pou pitit li, pou papa l, pou manman l, ok, moun sa a, e sitou si aplikasyon te apwouve, yo, imigrasyon pral bay moun sa a chans pou yo ka vini Ozetazini pou vin tann rezidans lan. Donk, se yon bòn nouvèl. E n ap tann enfòmasyon yo. E depi m gen yo, m ap toujou fè nou konnen, m ap toujou lage videyo, m ap toujou pale de sa nan gwoup la. Ankò yon fwa, m di nou mèsi bokou. Toujou swiv chanèl la, epi envite lòt moun. Mèsi, babay.